Lè kowonaviris la te eklate nan peyi a an mas 2020, gouvènman an te kòmande 478 tòn materyèl medikal ak ekipman ki pou pèmèt pèsonèl medikal yo pran swen epi pwoteje pèp la. Opozisyon politik la bò kote pa l, atravè Schiller Louidor, te di pa gen kowona yon fason pou kontinye fè ti pèp la viktim e plonje yo plis nan erè. Pandan tan sa a, anpil moun nan plizyè peyi nan mond lan t ap mouri a kowona. Anpil ladan yo, se difikilte pou respire ki touye yo. Nan ka sa a, yo te bezwen anpil oksijèn. Se pou sa, gouvènman ayisyen an fè enstale yon jeneratris oksijèn nan chak depatman nan peyi a, epi chak jeneratris sa yo ap non sèlman pwodui oksijèn, men yo gen yon sistèm konpresè ki pou ranpli bonbòn yo tou. Avan mezi sa yo, se te sèlman nan Pòtoprens ki te gen jeneratè oksijèn. Sa vle di, tout lopital nan pwovens, nan kèlkeswa depatman anndan peyi a, se Pòtoprens yo te konn voye ranpli bonbòn oksijèn sa yo ki te konn lakoz anpil moun mouri pou mank oksijèn. Jounen jodi a, pwoblèm sa a rezoud. De nouvo varyan kowona sa yo ki frape nou an, yo pi fò, yo touye moun pi vit. Pandan gouvènman an ap fè efò pou pwoteje nou chak Ayisyen, ou menm tou pwoteje tèt ou.